Bonjou, bonswa tout abòne m yo. Sa pa depann de lè ou ap gade videyo a. Jodi a m santi m kontan. La li fè cho, li fè cho. M santi m fyè. M santi kè m an jwa. M santi fòs mwen double. M santi, anfen, m pa wè kisa m ka anplwaye ankò. Tout sa k fè m santi m jan m ye la, se paske m kontan jodi a pou m pataje yon ti videyo ansanm avè w zanmi m ke w gen lontan ou pa tande m. Madanm mwen pa la l al travay, mwen menm avan m al travay, m di pandan m gen ti tan an, paske m ap fè w konnen ke nou pa t gen tan ditou. Nou pa t gen tan ditou, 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 ditou. Anpil fatig. Men, jodi a la, pandan m jwenn tan an, m di, ban m pataje yon konsèy ansanm avè w zanmi m. Epi konsèy sa a, l ap bon pou w anpil, li pral itil ou anpil. Sa te ka rive ou konn tande lòt moun ap pale de jan de bagay sa a, sa te ka rive tou li just nan lespri l, nan may li. Men, pandan m ap fè videyo sa a, m pa konn kisa k ap travèse w, ki fè w bliye anpil bagay nan lespri w, ki fè w bliye anpil bagay ou toujou ap panse avèk yo de tanzantan, kòman ou jere w, jere tèt ou, jere fwaye w, jere relasyon w. But, ebyen, si l te chape w, si l te chape w nan moman an la a menm, w ap gade videyo an, ebyen m vini avèk li pou ou, pou m fè w konnen ke sa a ou pa sipoze bliye l, ki pa lòt ke enpòtans yon moun ki nan vi w, kòman pou w ba l enpòtans, kòman pou w jere l, kòman kòmsi pou w pa repouse l, paske gen yon pakèt lòt moun k ap tann li. Li gen nenpòt 100, 50 a 100 moun k ap tann li. Sitou si l s on sipèsta an rezo sosyo. M pa bezwen di w konbyen moun k ap tann li la ankò. Ou gentan konn bagay yo. Ou konn bagay yo pi byen pase m. Ebyen, m pase di w, moun sa a, li fè chalè anpil wi. Mwen menm, m pa konnen. M konnen m pral di m jalou wi. M jalou menm. Paske gen moun ou gen nan men w, ou pa ka pa jalou non. Ebyen se sa m pase pataje ansanm avèk nou. Bay moun nou gen nan vi nou an anpil enpòtans. Jere l byen, pa kite l ale paske l pa fasil. Majorite moun k ap viv yo nan tout mond lan, yo pa gen yon bon moun nan vi yo kote ke yo fyè de relasyon yo, de fwaye yo. Kidonk, moun pa w lan, si w ap viv Ayiti, e pa sèlman moun Ayiti k ap tann li. Li gen moun aletranje k ap tann li tou. Ebyen, ou gen kòm devwa pou jere moun sa a ak tout defo l. Pa gen moun ki pa gen defo. Pa di, pa m nan gen defo, m pa ka viv ansanm avè l. Ebyen, e tann lòt moun. Ou menm pwòp zanmi w ap tann li. M pa bezwen di w anyen ankò, menm pwòp zanmi w ap tann li. Kenbe kò w. Jere moun ki nan vi w lan. Kenbe moral ou trè wo. Paske gen erè ou pa sipoze fè. Gen erè w fè, ou ka ranje l. Gen erè ou kondane pou le tan e pou letènite. Ou pa gen lòt bagay pou fè ke jere moun ki nan vi w lan. Jere l a 100 pou 100. Paske gen anpil moun k ap tann ou pèdi l. Otomatikman ou pèdi l. Pitit, m pa bezwen di w anpil bagay. Ayayay, la m ta pran yon ti bwason la l fini. Ebyen, gen 50 a 100 moun k ap tann moun pa w lan. Kidonk, ou genyen pou w jere moun sa a. Ou genyen pou w asepte l avèk tout defo l, tolere l, byen jere l. Paske moun k ap tann li yo pa piti. E pwa lou yo ye, pwa 50. Ou wè moun sa k nan vi w lan, Pase l anba woulo konpresè a, moulen l, refè l, tòde l! Fin dekòtike l, tòde l, moulen l, refè l, fè l moun ou vle ye a. Si se pa sa, w ap regrèt pandan tout rès vi w. Si w di non, m pa ka viv ansanm ak moun sa, gen defo, ebyen, ou pral wè nan bra yon lòt moun li prale. Youn nan moun k ap tann li yo. E, ou te mèt te gen 5 an ansanm ak moun sa. Wè moun ki resi pran l nan, lè w resi lage l la, ebyen moun sa li menm, l ap konsole l pandan de twa jou. Aprè, l ap met bagay nan kòsaj li, ebyen li pral fè l bliye tout tan l te fè ansanm ak ou yo. Li pral sipase tout eksperyans ou te veki ansanm avèk moun sa a, tout sa w te konn fè de byen, de bon pou li. Ebyen moun sa a, li pral bat nan on semèn, 2 semèn pou l sipase l. Ou gen yon sèl grenn bagay pou fè, kenbe moun ki nan men w lan fò e trè fò. Paske pèdi l lan, li p ap dous menm, w ap soufri. W ap soufri anpil, m pa konnen si w ap fè tout vi w, m pa konnen. Ou ka soufri pandan tout vi w tou, m pa konnen. But m pa Bondye. M pa Dye. Men yon sèl bagay m konnen, gen moun ki pèdi moun, yo fè tout rès vi yo ap soufri pou jiskaske yo pa egziste ankò. Paske gen moun ou kite ale nan men w. Aah. Sa ka rive, ou pa janm konn moun ki konsa oubyen ki apeprè moun sa pou w viv. Ou ka pase tout rès vi w nan sa k pa bon. Malere. Malerez. Bon, se sa. Ebyen, ou fin lage moun nan, yon lòt moun pran l. L ap byen jere l kounye a la, aprè yon mwa, 2 mwa, ou pede fè eksperyans, ou wè yo pa mache ditou. Ou pral wè se moun sa ki te moun pa w la. Avè l ou te ka viv, ebyen, moun sa k ap jere l lan, li jere l twò byen, li pa ka bak sou ou, li p ap bak sou ou. Ebyen, pou sela, ou oblije byen jere moun ki nan vi w lan pou l pa ale. Ebyen, rezon k fè m pataje ti konsèy sa ansanm avèk ou zanmi m, se paske m renmen w anpil. Nan lè m fè anpil tan m ap soufri, m konn doulè a, m konn kòman bagay yo ye. Mwen pa ta renmen ou soufri konsa tou. Byen ke mwen menm, m pa t gen yon moun nan vi m ki te konn ap byen jere m. But, li te sou sa m vle ye a. But se sa k fè m te konn ap soufri ak kouraj. M pa t janm vle sispann. Men si m te gen yon moun nan vi m ki t ap byen viv avè m, ki t ap byen jere m, ke m te renmen anpil, li te renmen m anpil, mwen te bay vag, enben m t ap viv avèk yon chagren nan kè. M t ap toujou met nan tèt mwen pa gen espwa pou m jwenn yon lòt moun ankò. Men, sa pa t gentan fèt. Ebyen, jodi a, m santi m fyè. Ebyen, moun sa m gen nan vi m nan, m ap jere l byen. M ap toujou fè bèl ti dyalòg ansanm avèk li. Paske li enpòtan anpil. M ta renmen menm jan mwen menm m ap jere madanm mwen, konsa m ta renmen w jere madanm ou. M ta renmen menm jan madanm mwen ap jere m, m ta renmen se konsa pou w jere mari w tou. Epi, pwen ba. M te kontan ansanm avèk nou. M ap fè nou konnen ke mwen ak madanm mwen renmen nou anpil anpil. Piga w janm bliye sa. E n ap mande pou l rann nou menm sèvis la. E l p ap janm sispann mande w sa. Abòne, kòmante, like, pataje tout videyo nou yo pou yo ka rive sou plis moun, pou n ka gen plis moun nan fanmi an epi pou n pataje ide nou ansanm. Paske se pa sèlman mwen ak madanm mwen. Men gen anpil moun ki deja fè l, ki deja di nou sa k manke, ki deja pataje ide pa yo ansanm avèk nou. Gen ki ekri nou sou Facebook an dirèk, konsa genyen tou ki mete l anba videyo yo nan kòmantè. Sa vrèman enpòtan e m fyè de nou anpil. Mèsi. Babay pou yon lòt videyo ankò. M renmen nou anpil. Tchao.